Se yon privilèj pou nou a chak fwa ke Dye fè nou favè pou nou apwoche kote twòn li, pou nou kapab pale ansanm avèk li, pou nou kapab jwenn favè l. Ènmi an pa dakò sa. Ènmi an pa dakò ke nou apwoche nou kot Bondye, sitou pou n fè jan de konvèsasyon sa yo. Men lè n ap gade nan Ezayi 43, vèsè 2, kote Mèt la pale avèk mwen, avè w, pou l di nou, nou pa bezwen pè gwo dlo yo, nou pa bezwen pè gwo flam dife yo. Lè dlo yo monte an depi de tout otè ke yo ta kapab monte, yo p ap kab neye nou. Lè flam dife yo monte tou, yo p ap kab boule menm cheve ki nan tèt nou. Nan 21 fransè, 121 fransè, kote mèt la pale nan otè ki ekri chante sa a pou l ap di nou pa bezwen pè, nou p ap janm sèl. Mwen menm antanke sovè nou, m ap gade nou sou wout lan e m ap pwoteje nou jiskaske nou rive. Donk, asire fwa nou, kouvri nou tout antyè avèk otorite li pou mennen nou rive. Nan minit sa a, m pa konnen nan kisa ou ye, kisa w ap mande Bondye depi dè tan, kisa ou bezwen fè. Petèt lavi pa ba ou opòtinite. Petèt nan sosyete ke w ap viv lan parèt negatif pou ou, difisil pou ou. Lèse m di w, Nikodèm te gen yon enkyetid antanke pwofesè de lalwa, e sa te twouble l atèl pwen li te fin travay yon jou, pa t al lakay li, jis pou l te kapab rankontre avèk mèt la, kote ke mèt lan ta pral sèvi l kòm pwofesè e li l t ap etidyan, pou l t ap kesyone avèk mèt lan, bagay ke m ap gade w ap fè la yo, nou pa ka jwenn yo lòt kote sinon yon moun ki nan Bondye. Sa pwouve m ke ou se pitit Bondye a. Eksplike nou enpe de sa. Men Bondye ta pral di a Nikodèm, konnen w li anpil liv se vre, men pou w rive kot Bondye ki mèt tè sa a, ou dwe fèt de nouvo. Aswè a, m pa konnen kisa ki dwe repran nesans nan ou. Èske se pa ou menm tout antyè a? Èske pa gen kèk bagay ki anpeche ke priyè w yo rive kot Bondye? Dèfwa w ap fèmen yon pòt, li gon ti anpechman, ou oblije reouvri pòt lan pou wè ki koz ki fè l pa ka fèmen. Dèfwa ou vle mete yon soulye nan pye w, yon tenis nan pye w, men gon ti anpechman ki pa twò gwo ki fè soulye a pa kapab rete byen nan pye w, e sa konn mande pou retire l jis pou kapab rejwenn fason pou mete soulye a. Pandan n ap prepare, n ap òganize, nou pral kot Bondye, fè ti refleksyon sa a entèn, kisa k ap pase nan lavi w? Depi kilè ou kite Bondye? Depi kilè ou te fè yon aksyon k pa t nan volonte Bondye, ou pa t janm mande Bondye padon pou sa? Nikodèm te gen de zane li t ap ansenye lalwa, men li te rive nan yon moman kote li te twouble mantalman paske li pa t kab konprann sa k ap pase a. Enkyetid li te pouse l pou l te ale kote Jezi, pou Jezi te kapab eksplike l sa. E pou l te fè sa, li te gen de rezonman ke l te pran, paske li te vin reyalize ke relijyon pa t kab ba li sali, relijyon pa t kapab pèmèt ke l sove. Li te dwe kraze, ebyen, tout ansyen konsèp sa yo l te genyen pou ke l te rejwenn avèk vrè Seyè a, pou l te rejwenn avèk vrè Mèt lan k t ap mennen l sou chemen de. libète a. Ebyen aswè a petèt ou gon ti anpechman, ou gon bagay ki pèmèt mèt la pa ka tande w. Se pa paske mwen jije w, men w ap priye lontan ou poko kab jwenn yon solisyon. Mwen pa konn nan ki kondisyon sante w ye. Mwen pa konn depi kilè ou kouche lopital. Mwen pa konn depi kilè ou kouche nan yon chanm y ap tann sèlman pou yo kapab tann lè w mouri. Dèfwa yo konn menm kesyone w kijan de rad w ap mete pou yo antere w, kijan de sèkèy ke w vle, ki kote w vle antere, paske ou gon maladi tèminal ke pèsòn pa ka ba w solisyon, doktè ki etidye pa ka ba w solisyon. Lèse m di w li pa janm two ta toutotan ke ou nan Bondye, ou vivan. Ebyen gen opòtinite, gen posiblite toujou. Rejwenn ou avèk Mèt lan de menm manyè ke Niko te fè l. Nikodèm te retwouve l avèk Bondye pou ke li te kapab, avèk Jezi, pou li te kapab repare lavi li, pou li te kapab gen vrè chemen an, te kapab gen vrè direksyon an. Aswè a petèt se yon ti kras bagay konsa ke ou manke. Ebyen Nikodèm pa t manke anpil bagay, men mank konprann Nikodèm ta pral fè Nikodèm chèche konprann wout l ap fè a, èske li byen? Mèt la te eksplike, li te di Nikodèm, ou te dwe regenyen yon nouvo nesans. Regenyen yon nouvo nesans vle di kraze tout ansyen konsepsyon ke n te genyen, tout ansyen prensip ke n te genyen, tout sa liv te ba nou, men pase plis tan avèk Mèt la. Tan k pral ede nou konprann kiyès ki Bondye. Tan k pral ede nou konprann lafwa nou dwe fèm, asire nan Bondye. Tan k pral ede nou konprann wout n ap fè a, kiyès ki mèt li. E se konsa ke Nikodèm ta pral jwenn opòtinite pou li te kapab rejwenn li avèk Mèt la, pou l te kab konn le vrè chemen. Aswè a ou kapab fè sa sè m. Pandan n pral envite w pou w kapab e priye ansanm avèk nou. Ou pral pase yon moman ajenouye w nan moman sa a, kanpe pran yon pozisyon ki konvenab avèk kapasite w. Petèt ou an aj, petèt ou an gwosès, petèt ou gen yon doulè, ou gen yon pwoblèm ki koz ou pa ka kanpe, ou pa ka ajenouye. Ebyen Bondye ap tande w sè m kote w ye a, frè mwen, nan espas ke w kouche a, ou menm ki gen yon pitit ou pèdi nan prizon, ou menm ki gen yon pitit ou ki pèdi depi dèzane w ap chèche l ou pa ka rejwenn li, ou menm ki gen yon pitit ou ke bandi bloke l an Ayiti, ou menm ki gen yon espas ke w ap travèse ke leta pa ka ede w, avoka pa ka ba w lebra, nou gen yon vrè avoka ki se Jezi de Nazarèt. Ou menm jounen jodi an ki genyen opòtinite, ki genyen, lèse mwen di w an Ewòp gen anpil pyebwa, ebyen Labib fè nou konnen ke pyebwa sa yo p ap sifi pou ke yo te kapab ba nou, tande byen non, e sifizaman aksè pou n ta dekri, pou n ta pale de Mèt lan, pou n ta di sa Mèt lan ye pou nou, pou n ta di sa Mèt lan fè. Lèse m di w aswè a, pwoblèm ou an pa depase kapasite Bondye. Pwoblèm ou an pa plis ke sa Bondye ye. Il sifi ke w fè yon ti sispann fè tèt di, lache w bay Mèt lan, apwoche w kot Mèt lan pandan chante ap pase, pandan w ap tande lanmou Bondye pi gran pase tout sa lang moun ak bouch kab di, l ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. M pa konn kot Bondye jwenn ou aswè a pandan w ap tande priyè sa. M pa konn kote Bondye kwaze avè w. Petèt w ap kondwi machin, ou menm petèt ki gen desizyon pou w al pann tèt ou, pou w al tiye tèt ou deja, ou menm ki panse ke lavi fini, ou menm ki di w p ap janm pran madanm ankò, ou menm ki di w p ap janm gen mari ankò, ou menm ki di w p ap gen pitit ankò. Si Àn te gen pitit, ou menm ou kapab gen pitit tou. Ou menm, jounen jodi a, ki panse w pa gen okenn enpòtans, Bondye di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Asavwa ke Mèt la gen repo pou ou, wi sè m. Mèt la li gen aksè pou ba ou repo. Sof repo Mèt la pou ou, se pa yon repo pou 5 an, pou 4 an, ki gen dire de manda yon prezidan, men se yon repo pou tout tan, pou tout letènite. Repo sa ap dire pou tout tan. Ann al kot Mèt la non. Ann al kote Mèt lan. Mande Mèt lan pou l ba w repo, pou l ba w lapè. Lapè ke l bay avèk tout moun nan. Ann al kote li. Adoka Bèdye. Nou leve devan sa yo Bondye pa gen pèsòn, ki kouche sou yon kabann lopital petèt, ki gon maladi k ap wonje yo depi dèzane. Sa yo petèt ki nan prizon, ki pa gen pèsòn ki pou apwoche yo bò kote yo, k ap pase tout tan yo Bondye chita rete tann lanmò fin pran yo. Bondye, nou leve yo ba ou. Sa yo k lopital ki pa gen pèsòn ki pou chanje yon petèt yon daypè sou yo. Nou leve yo ba ou Bondye. Sa yo, Pè Sen Dye, ki pèdi nan prizon, dwòg detwi yo. Sa yo, chè Seyè, ki kouche lakay lan, ki pa gen pèsòn ki pou ede yo, nou leve yo ba ou. Legliz Batis Nouvo Vi an Kris, chak manm, chak sèvitè, chak sèvant, gade yo pou nou nan gras ou, Pè Sen Dye. Nou leve yo ba ou, gade yo pou nou. Nou leve devan ou, Bondye. Sa yo, Pè Sen Dye damou, Papa, ke doktè di yo pa ka fè anyen pou yo ankò. Doktè di lavi fini pou yo. Ebyen, selon chante n sot tande la a, li di lanmou pa gen limit. Lanmè p ap sifi pou nou ta pa pran kòm ang pou dekri lanmou. Pyebwa yo ki egziste nan lanati an p ap sifi pou ta sèvi nou, Seyè Dye, kòm plim pou dekri kiyès ke w ye. Lanmou w pa gen limit. Ou ka fè, Seyè Dye, bagay ekstraòdinè. Nan Ezayi 43, ou di w rekonèt nou avèk pa non nou, pa adrès nou. E nou p ap gen pwoblèm lè n ap travèse nan dezè yo. Chalè, tanperati an pa kapab detwi nou. E gwo tanpèt ki leve kont nou yo, tanpèt, mari mande n divòs, madanm mande n divòs, pitit abandone kay, pitit nan dwòg, madanm pèdi nan dwòg, mari pèdi nan dwòg. Ebyen Bondye, tanpèt sa yo a yo pa siperyè a moun ke w ye. Fè yon dènye kout volan pou nou Bondye. Lefètke w nan bak lan nou pa dwe pè. Paske menm si van ta monte, lanati tande w, w a pale pou lanati tande w. Nou leve devan w pwoblèm dyab rasyal yo, sa yo ki enpoze nou pou nou viv, Seyè Dye Toupisan, ki wè lamizè pou nou malgre n ap travay nou pa kapab wè kòb. Nan Sòm 90, li di, C'est Dieu qui affermit les œuvres de nos mains. Asavwa ke Dye ou gen kapasite sifizan pou rann miltipliye sa ke n pwodui. Nan lè sa a, Bondye, nou leve devan w, chak sè ki ansanm avèk nou, Bondye, nan lè sa a ki ajenou e ki ap tande priyè a, Bondye, Papa, ki petèt pa ka dòmi, Seyè Dye Toupisan, ba yo yon konsolasyon, ba yo yon mo dapui. Ebyen, Bondye, kote ke pou y apiye yo, menm jan w di nan Sòm 84, moun ki apiye sou ou yo, W ap fè yo gen yon chemen tou trase nan kè yo, e lè yo fin travèse la vallée de Baca, Seyè, y ap jwenn dè sous dlo, y ap jwenn dè chemen tou trase. Ebyen, Bondye, nou mande w tanpri, ede nou rete nan volonte w, ede nou pou n apiye sou ou, ede nou pou tout espwa nou se nan ou nou depoze l. Ou di konbyen fwa lapè nou pèdi paske nou pa pote pwoblèm nou yo ba ou nan lapriyè, paske nou panse ke nou kapab gide tèt nou. Men lefètke se ou k ka gide nou, e ou k ka mennen nou, e ou k ka kondui nou, e ou k ka ba nou lebra, e ou k ka ba nou fòs e kouraj, ebyen Bondye n ap mande w tanpri, w a ede nou fè fè wout lan. W a gide nou, w a sèvi nou kòm yon bousòl pou nou kapab fè chemen sa a. Pale chè Seyè pou nou tande. Jounen jodi a, Seyè Dye Toupisan, si Seyè Dye nou sispann kwè nan ou, nou pa gen nan lòt moun n ap kwè ke non w beni. O non de Jezi, ranpli n avèk gras ou. Ede nou mache nan prezans ou. Ede nou rete viv, Seyè Dye Toupisan, pou ou. Pou n pa viv pou n fè okenn moun plèzi, okenn gouvènman plèzi. Sa yo ki aletranje, ki an Repiblik Dominiken, migrasyon mete yo sou presyon, yo pa genyen dokiman, peyi yo pa ba yo dokiman, e se si Dominiken pa ba yo dokiman tou. Bondye tanpri di yon mo pou pèp nou an. Nou priye w konsa, o non de Jezi. Amèn.